Hello guys, isi Jen. Mwen vin fè yon ti pale avè nou de videyo k ap sikile sou koze swadizan pastè Amel. Mezanmi, dèfwa w ap reflechi, w ap mande nan kisa legliz tonbe kounye a. Nan kisa legliz tonbe jounen jodi a? Anpil moun ap poze tèt yo kesyon an, mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon an tou. Pastè Amel, mesaj sa se pou ou. Antanke yon pastè, ki egzanp w ap bay fidèl anndan legliz ou yo? Ki egzanp w ap bay jèn fi k ap gade bagay sa a ke w ap fè avèk pitit fi w lan? Dans le passé, m te konn toujou ap swiv ou kote ke ou te konn toujou ap kritike lòt pastè, w ap di ke se masonlòj yo ye, yo pa bon pastè, yo pa pral nan syèl, se ou menm ki pi bon, se ou menm ki si, ki sa. Men pastè Amel, jodi an m vin pale ansanm avèk ou. Èske ou konn chita w reflechi pou wè jan de konpòteman sa a w ap pwojte avèk pitit fi w lan, èske w konn chita w reflechi pou wè si se nòmal pou yon papa ap konpòte l konsa ak yon pitit fi l, pou w ap frape dèyè l, pou w ap manyen tete l, pou w ap bo l sou bouch, kisa sa vle di? Epi fidèl yo menm rete la ap krakrakrakrakra, y ap griyen dan yo, kòmsi se nòmal. Lè m tonbe sou videyo sa mwen menm mwen twomatize, mwen poze tèt mwen kesyon, mwen di ke se jan de pastè tankou w, swadizan pastè tankou w ki fè yon seri de moun ap pase Bondye nan jwèt, byen ke pa gen moun ka pase Bondye nan jwèt, men k ap pale mal de Bondye, se nou menm ki bay moun ap pale mal de Bondye. Mwen santi ke fòk mwen te pale de sa paske videyo sa mete m trè an kolè. Gen moun ki gen dwa chwazi pa pale de sa, m pa konnen pou ki rezon, men mwen menm mwen santi le bezwen pou m te pale de sa, pou m te eseye konprann konpòteman sa w gen avèk jèn fi sa nan mitan legliz la devan tout moun, ou fè timoun, tifi an, m pa ka di timoun, paske se yon gran demwazèl mwen wè, ou fè l, ou chita, ou mete l chita fas a ou menm, devan w kole ansanm avèk devan l, hein, trè seksyèl, pozisyon sa ou montre, w ap montre ke o dèfwa ou konn rete, ou konn rele l pandan l Etazini pou w ap di l kòman tete w yo ye. Ou gen dwa rete pou yo di, o, ou gen yon bèl bouboun, ou gen yon, ou, m renmen manyen bouboun ou. Men ki jan de konpòteman sa yo, Pastè Amel? Èske m dwe di pastè? Mwen m pa kwè ke mo pastè sa dwe soti nan bouch mwen. Ou pa yon egzanp pou legliz. M pa konnen ki jan de legliz ou gen nan men w, m pa konnen si w zonbifye enfidèl, swadizan fidèl k ap swiv ou yo, men se inakseptab, se pa nòmal sa w ap fè an. Nan ki kote legliz tonbe kounye a ansanm avèk jan de moun tankou w? Nan ki sa legliz tonbe kounye a? Nan ki sa legliz tonbe kounye a? E jèn fi sa a, m ap analize l, m ap gade l, mwen wè s on ti demwazèl ki pè w. Li pè w. Se pè l pè w. Men yon jou, mwen santi yon jou, Youn nan timoun ou yo, m pa konn ki konpòteman w avèk yo, youn nan yo gen pou di Abraram di sètase, yo gen pou yo avili w sou rezo sosyo. Si yon moun ap tande sa m ap di a la, yo mèt make l. Paske menm Bib lan di w ke pa gen yon sekrè ki kache k pa devwale. Alò pou w ap touche pitit ou jan w ap touche l lan la antanke papa, epi pou w ap vin enstale sa anndan legliz, pou ou s on onè, se paske se papa l ou alèz ak pitit fi w. Men se kwa sa? Si te nan peyi etranje ou pa t ap ka fè sa w ap fè yo la. Se sèl Ayiti pou w ta fè l paske leta pa gen prensip, pa gen jistis. M ap ban nou yon ti anekdòt. Mwen konnen ke gon seri de pastè ki gen pitit fi yo, depi timoun nan piti, y ap abize l seksyèlman jiskaske timoun sa vin nan laj pou l gen fwaye l. Yo fè timoun nan menas pou y ap di l si ou di mwen touche w, si ou di mwen fè si mwen fè sa, m ap tiye w, m ap sesi w, m ap sela. Ki fè timoun nan vin yon ti jan pè pale. Li vin rete nan tenèb la, men leswa, timoun sa li pa gen dòmi nan zye l. Leswa, timoun sa li pa genyen yon vi nòmal tankou tout moun, li twomatize paske li pè. Swadizan nou di se pastè nou ye. Men pastè sa yo dèfwa m ap mande èske nou pa panse ke si nou kwè nan bib nou vre avèk sa n ap pwojte bay fidèl yo, èske nou pa konnen ke gon jijman dènye daprè sa bib lan di? Alò nou panse se Bondye n ap pase nan jwèt oubyen tèt nou n ap pase nan jwèt? Se jan de nou menm konsa ki fè moun ap pale legliz pwotestan mal. Se jan de nou menm konsa, jan de pastè kowonpi sa yo k ap fè moun ap pale legliz pwotestan mal. K ap fè yon moun pa kapab rantre legliz vin chita legliz. Se yon wont li ye pou legliz. Se yon wont. M sonje gon lè yo te arete w pastè Amel, yo te arete w, yo te akize w de bagay ke w ap fè bagay seksyèl sou moun, w ap sesi, w ap sela. Kounye an la ou vin bay anpil a reflechi sou bagay sa yo. Kounye an la m ap mande tèt mwen èske w pa t fè l vre? Èske w pa t fè l vre? Antanke yon pastè ou sipoze la pou preche la parole de Dieu, pou ouvri bib ou, pa egzanp 1 Korentyen 6 vèsè sa, pou ap di moun yo men sak nan bib la, men kòman yo dwe prepare nanm yo pou demen. Men tenten sa yo, maskarad teyat sa yo wap fè anndan legliz lan, se pa sak levanjil la. Se pa sak levanjil la. Ou wè mwen menm Jane, yon moun ou vle swiv mwen ou swiv mwen, ou pa vle swiv mwen ou pa swiv mwen. Jane pa nan koze relijyon. M tou di nou sa si nou pat konn sa. M leve nan levanjil. M ap di nou sa jounen jodi an. Mwen leve nan levanjil, m pa konn anyen nan legliz katolik. Paran m te leve m nan levanjil, paske se grann mwen ki leve m, m vin jwenn grann mwen nan levanjil, li leve m nan levanjil, m te vin jwenn li e madan pastè, chak dimanch maten depi m timoun li toujou mennen m nan legliz pwotestan. Men mwen menm mwen pa konn anyen nan bagay katolik. M fè chwa m jounen jodi an m ap chante mizik legliz, men mwen pa nan koze pou di Jane se advantis, Jane se batis, Jane se pannkotis, Jane se tout tis yo, nan, m pa nan koze relijyon. M tou di nou sa. Mwen renmen Bondye, mwen chante mizik legliz pou li. E m chante mizik sosyal, si nou pa t konnen. Mwen chante ti mizik love mwen tou osi, paske mwen pa nan relijyon. Se yon chwa m fè. Ou vle swiv mwen, ou swiv mwen, ou pa vle swiv mwen tou. Pa gen moun ki fòse w swiv ou, ou renmen moun ou renmen. E se sa k fè anpil nan nou nan levanjil la, nou ipokrit anpil. Lè m ap mansyone mo ipokrit lan, gen moun ki fache paske m di l, paske imaj ou montre w ye an, ou pa gen kouraj pou kanpe pou di men kisa w ye vrèman, imaj ou montre w ye a, se pa li w ye vre. Se pa li w ye vre. Bagay sa yo, lè w ap gade yo, li rann moun vrèman dekouraje ale legliz. Anpil moun ap dekouraje al legliz. Ou p ap anvi al legliz. Epi premye bagay la w ap tande ke, oh, legliz pwotestan si, legliz pwotestan sa. Se nou menm antanke vye pastè kowonpi sa yo ki pèmèt ke moun ka pale legliz mal jounen jodi a. E jèn fi sa, m kwè ke w ase gran. W ase gen konprann, menm lè papa w te vin di w vin chita sou li anndan legliz la, ou ta sipoze di non, non papi, non! Twòp moun ap gade w devan tout moun konsa pou w ap fè yon aksyon konsa. Tèlman w alèz ansanm ak papa w, li lè li tan pou devwale kiyès ki papa w lan. Li lè li tan pou w soti nan tenèb kote w ye an. Li lè li tan pou w soti nan perèz ke w ap viv lan, paske m sur ke ou gen bagay ou ta dwe di de papa sa pou konpòteman sa l gen ansanm avèk ou an, ke w ap kache pou li. Alò nou menm fidèl sa yo ki swadizan ap swiv Amel anndan legliz sa a m wè n ap swiv li an, nou zonbifye. Si nou t ap sèvi Bondye vrèman nou ta sipoze menm moman vire do nou kite legliz la kite l chita a pitit fi l lan pou kont li nan sa l t ap montre a. Nou zonbifye. Tenèb anvayi nou. Tenèb anvayi nou. Alò èske se levanjil pastè sa t ap preche la avèk sèn sa, sèn seksyèl sa l t ap fè devan nou la? Men se paske anpil nan nou ayisyen nou renmen zen, nou renmen spektak ki fè nou aksepte jan de tenten sa yo. Men mwen menm Jane, bouch mwen la pou m pale e m ap toujou pale toutotan ke m anvi pale depi yon bagay deranje m. Amel Lafleur, swadizan w di se pastè ke w ye. Sispann pase moun nan rizib. Sispann jwe avèk vizaj moun. Sispann fè tenten sa yo w ap fè an. Sispann pran non Bondye nou an pou w ap pase l nan tenten. E m konnen Bondye li menm menm menm, se yon Dye ki toujou ap swiv sa nou ap fè, men lè ke pou l avili w piblikman l ap fè l. Li gen pou l avili w piblikman, pou l ouvè zye tout moun k ap swiv maskarad ou yo. Yo rele m Jane François. Yon sèl Jane pou tout yon nasyon. Alò, m te pase vin fè ti pale sa ansanm avèk nou pou m te kapab bay opinyon m sou sitiyasyon sa ki trè deranjan, ki deranje m vrèman, deranje m, deranje m, mwen te santi le bezwen pou m te pale. Ou kapab kite yon kòmantè anba sa m di an. Si w dakò a sa m di an, kite yon kòmantè. Bay opinyon w pou nou demaske bann vye pastè kowonpi sa yo, bann vye pastè ki swadizan pote non pastè, ki pa pastè vre. E Bondye te di w ke o dènye jou, n ap jwenn yon pakèt fo pwofèt. Tout ap vin di w Jezi ap vini demen, Jezi ap vini aprè demen, Jezi pa lwen vini. Tout ap vin ba w pawòl pa yo pou yo fè w vin kwè nan Bondye. E tandiske tout se maskarad k ap fèt, fo fim k ap fèt. Alò m swete ke atravè sa m di yo, ke anpil moun pral lese opinyon yo, kite kòmantè nou, di kisa nou panse de sa. E si gen yon moun tou ki konnen kijan pou yo demaske pastè sa, fè quelque chose. Fè quelque chose paske legliz an danje. Yo rele m Jane François. Yon sèl Jane pou tout yon nasyon. Au revoir.